Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an, m deside pou m pran Sherley nan yon prank. So, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne, pataje, subscribe. Paske gen anpil bèl bagay ki pral vini. Mèsi. Mwen pral di l, mwen pap ka patisipe nan feyton yo avè l ankò. Mwen ap kanpe sou pwojè an paske mwen pa konprann de seri de bagay k ap pase. So, ret branche, nou pral pran l. Mèsi. Mwen menm ki chwazi m pran rezolisyon an konsa. Ala renmen bèè, li sèmante jiskaprezan maten an sou vi l. Toujou gen menm bagay la. M di l non. M di l non, m pa konnen. Mwen menm, ou Kòman maten an sou vi l? Maten an m te la, l t ap. E sa menm ti aske mwen rive pa fini jodi. M ap di Basia mèsi demen. Paske misye still toujou ap kenbe m sou kè l. Ou konprann, ou konprann nan sans mwen di w la? Oh, sa w ap di la? Bon moun nan ti aske tèl bagay, tèl bagay, kounye a mwen menm m pral rete gen de ipokrit nan mitan m? Non, ou fou? M pa fè pa ipokrit non Junior. M pa konprann non men. Ban m di w cheri. M ap tande w baz. Ou konnen nan kòmansman lè nou t ap fèk rankontre a ou te pale avè m. Nou te rankontre, nou vin fòme yon fanmi. Jan w pale avè m, ou te di m fè w konfyans. E tankou manman m ou ye, depi m avè w. Ou konnen, m reflechi anpil yè swa. Egzakteman. Paske tout sa k ap pase yo, nèg la te met anpil dout nan tèt mwen. M ap jwe. Mwen p ap. Tande, tande, tande. Eskize m, m sot di mari m sa. Tande, tande. M di mari l m prefere ke pa gen 10 Basia nan pwojè m nan m gen 100 000 pitit. M ou pa t vin la pou Basia. Basia m ap kanpe Basia. Ou te gentan pale avè nou. Plizyè fwa m pa di w m ap kanpe Basia. Ou te gentan pale avè nou. M pa nan ipokrit a moun. Sherley, tèl bagay fè tèl bagay. Ou pa kab vire anndan lakay mwen epi m sou kè w. Pou m sou kè mari w tou. Kot sa ta vle, kot sa konn fèt Junior? Imajine w kounya sa mari pral di. Menm lè manzè la. Mwen konprann sa k ap fèt la wi. Mwen menm, ou tande sa mari m di, o si nou gen pou n al jwe kapital, o wi manzè ka ale tou, kè l p ap kont, kè o wi li p ap ka fè l konfyans. Yow, Basia la twòp, mwen menm m di w wè jwenn la, m gon tanperaman m pa konn si se jan m fèt la. Anyen pa enpòtan pou mwen, pa gen moun, ou enpòtan pou mwen pandan w la. Paske pa gen moun ki enpòtan nan anyen. Ou mèt te wè ou te gran, ou te mèt te gran sesi, depi ou te mèt te yon agwonòm, gen 50 agwonòm dèyè. Sa vle di ou te etidye pou pòs la, w ap travay pou li, ou pa ba l enpòtans, w ap jwenn yon lòt, ap gentan, y ap gentan gen yon lòt agwonòm ankò k ap vin pran plas ou a. Sa vle di ou wè la, vi a tout moun mennen vi yo pou yo viv yon fason, men pa gen moun ki enpòtan nan anyen. Ou wè sa m te di w m pral fè? M prefere pran yon grenn moun ki ka jwe, si se 300 oubyen 400 goud m ap ba li pou inèdtan l ap fè avè m pou grenn jwèt la, m ba li. Non, ban m di w. Se sa m te vle fè. Paske, yo, kijan l vin ye la kounya? Kiki, m p ap bay Kiki paw la, li ye. Ok, Basia la tou. Kounya, madanm, sa mwen papa, sa mari vwazen di. Bèl gentan kenbe m sou kè. Li ti aske mwen menm a Jidèt, mari l. Enben li di mwen menm a Jidèt o mwen a Jidèt okouran de tout bagay wi. Ok moun nan sa sa ki kisa la sa menm kenbe sou kè maril. Li kenbe maril sou kè kijan non li kenbe kòmsi paske maril dil o mwen te mwen di li tande mwen di o m te fè renyon pou manzè. Kounya Jidèt tonbe nan figil Jidèt di Shelley te fè renyon pou lè renyon ta fèt ba sa wi Shelley te pale ak tèl moun oubyen Shelley te just leve l fon renyon. Jidèt di konsa, si w ta kanpe w di Shelley di l fè reyinyon pou ou pase yon son anba ti vant. Ou rizyèz. Mwen di w sa. Pastè bon ti di m bagay. Ou tande Shelley, jan bagay la ye la, anywhere, anytime, anything, somebody. N ap oblije fè yon kanpe pou yon ti tan. Non. Pou bagay la ka kalme. Paske Non, m pa gen kanpe m ap fè. Dèyè pastè, woy. Non, ban m di w, m te vin jwenn nou ansanm. Yo, ou pa t vin jwenn mwen a moun. Hein? E pa w pa t vin jwenn, wè jou ou vin jwenn mwen ak Judette, ou pa t jwenn mwen ak Bastia. M pa konprann. Ou ap kanpe oubyen Shelley k ap kanpe? Oubyen mwen k ap deside oubyen ou k ap deside pou mwen? Non, jan m wè bagay la, nèg la ap fè bagay la. Nan bouda l cheri, wè mwen menm prè pou madanm li pa jwe nan setyèm epizòd la la demen. Dè m di mari, m di mari sa, m di mari l m p ap tolere moun ipokrit nan mitan m, m gen pou m pa jwe a madanm ou ankò. M ap fin veye 10 epizòd la. Tande, w ap kanpe. Ou konprann, si, pa egzanp, si. Non, Kiki pa fè m sa non. Pa fè m sa. Si moun kòmsi ki pwòch mwen vin tande bagay sa. Non, moun ki pwòch ou pa ka tande bagay sa. Bon m di w, dèyè, mwen menm mwen sa w ap di a la pou mwen, yon bagay li, wi, li bwè dlo a, li fòmal. Li fòmal. Yo, bagay w ap pale la. Misye wè m. Ou wè maten lè misye vin la? Nou tande. Oh, silvouplè Shelley, pale avèk patnè a pou mwen pou l pa al sispèk, pou l pa al panse anyen, m pa gen anyen ansanm avè l. M di w pa t ap ka gen anyen ansanm avè l tou non. M di w pa t ap ka gen anyen ansanm avè l. M di w konnen w konnen, m di Kiki se yon timoun 21 an li ye wi. Men sa k fè Basya mal, se paske mwen menm lè yè swa m t ap, lè mari l ap vin di Kiki sesi sela, li sispèk moun yo ansanm, m di Kiki pa nan anyen avèk moun. M di Kiki pa nan anyen. Se sa m ap vin di m ap toujou di l. Lè, yo, ou pa ka vin di m pwojè m ap kanpe pou Basya. Se mwen k fè pwojè m. Basya demen maten m ka di Basya m p ap jwe. Bon wè si l le fo m ap kanpe l mwen ozòt. Wè YouTube klase l kòm meyè videyo. M ap kanpe l. M ap kontinye a respekte moun tout moun se moun. E kòm ok l ap kanpe, tou lè de ap kanpe. M ap kanpe l. Paske. M ap mete yon lòt pwojè. M ap kanpe l. M ap ok. M ap mete yon lòt feyton deyò. Non, pa egzanp, li ka toujou kwè m ap vin la. Non, li jwe. E pa kesyon de li wè w ap vin la. La e pou. Misye gentan met sa nan tèt li. Depi wè l panse l ap panse mal. Li panse mal. Paske vrèman, depi w ap panse konsa, li pa bon. Li pa bon menm. Misye gentan gon dout nan tèt li. Men kòmsi w ap vini la. Non, m ap toujou, n ap toujou kòmsi nou amitye, men n ap evite. Men w pap filme pou m. Non, pale klè. M se yon moun ki dirèk, pale klè, klè, klè pou m konn sa m ap fè. Pou m konn, se pa pou m konn sa m ap fè, non, pou m konn sa pou m fè. Ou pap vini la. Ou pap ka filme. Wi ou non. Jis pou m konn sa pou m fè. Ou pa ka fè sa. Di m tou pou m konn sa pou m fè paske m pap kanpe. Ou wè sa m ap fè a, m pap kanpe. M pap kanpe l pou whatever moun. Bon, m gen dwa toujou filme yon lòt kote, men bò isi a. Oh, pa fè m tenten konsa. Enben ok, Kiki, babay. Mwen met al lakay ou, nou pap ka pale ankò. Ou pap ka vini la, ou pap ka sesi. Enben, ou fè l vre. Non. Non, e konsa l ye. Non, e konsa m pale. Ou wè, m pè sa m fè, m pa pè sa m pa fè. Talè, talè, talè. Kòmsi Kiki, sa w vle di la? Oh, ou pap filme bò isi a. Men ou fè, ou pè sa w fè, ou pa pè sa w pa fè. Non, m pa filme. Enben non. Enben nou pap ka, nou pap gen amitye menm. Dja. Oh, Shirley, kòman ou wè? Non, Kiki pa ka di m li pap filme bò isi an. Ki kote m rete? Wi, ta renmen. Ki kote m reyini? Sa amitye gen pou l ladan? Non, Kiki ki t ap di m o non n ap kenbe amitye. Li gen dwa santi l menase. Li menase nan ki sans? Oh, nèg ap bat madanm ni pou nèg la kounya la, li gen dwa santi l menase, ou pa ka kont li pou sa. Men kounya la, ou pa ka di konsa amitye ke. Kiki pa oblije di m li pap vin la non Junior. Oh, li gen dwa pa santi l alèz Shirley nan yon sans, paske ou pa konn sa nèg la prepare pou li, ou wè yo trèt. Pa de trèt n ap pale la? Ou konn sa moun trèt ka fè? Prepare pou li. L ap vin fè la. Ou pa janm konnen, ou pa janm konnen paske jan l bat li pou li a la, ou pa konn sa k nan tèt li non. Paske li pap janm di w, li pap janm di w anndan kè l vre non. Paske sa pa gen pou l wè amitye, l ap di w yon bagay. Jiska prezan Kiki m ap tande w. E men kounya, e kisa pou m fè mwen menm? W ap chache opsyon. Si gen opsyon, si misye ap fè bagay yo, si l di w li gen dwa pa vin bò isi a pou l filme. Sonia, si n ap chache yon lòt opsyon pou n filme yon lòt kote, Ki kote l pral filme? Ki kote nou ye? Men ki lè ki l ap bay opsyon, l ap di sa k ap bon pou li a. Di nou konn kot, ba nou kote w ap ka filme yo. Bon, sa yon menm istwa. N ap fè yon kanpe pou yon ti tan aprè. Non, m pa non pou yon ti tan non, paske mwen k ap monte sou chanèl lan, YouTube depi 1 an rive la, YouTube ap pran ni lè yo, l ap pran tout sa m te fè yo. Lè tout bagay fin frèt, nou ka retounen travay ankò, paske bagay yo dòl la menm. Imajine w nèg la ap bat madanm li pou moun. E ou te gentan pale nou, tout bagay te nan lòd. Depi nou vin la, mwen nou pale. Kote w ap ka filme Kiki nan tou a? M pap ka kanpe chanèl la. Non, pa jisteman l ap kanpe chanèl la, w pa konprann. Non, m pap ka, poukisa m oblije kanpe pou ou tout tan sa? M pap ka kanpe. Wè, ou konn sa k rive m la? Men YouTube, YouTube depi w pa fè videyo, w ap woule lè, ou pa fè videyo li pran nan minit ou. M te gen 30 000 minit, akoz m pa gen videyo m ap woule lè, YouTube pran pou mwen 1000 minit. Di m sa w vle. Ou pran 1000? Wi, m te gen 30 000 minit, YouTube retire pou mwen 1000, m leve a 29 000. Depi w ap woule lè ou pa gen videyo, YouTube retire nan lè pou ou. Bagay mwen pa ka kanpe pou Bastia. Non, jisteman, sa vle di ke. Ou rete nan ou menm, Bastia pa nan pwojè Shelley ankò. E solisyon se sa li ye pou mwen. Solisyon se sa li ye pou mwen. M pa jwe a Bastia ankò, m kontinye pwojè, m ap pran Sabrina. M ap pran Sabrina. Kilè w ap kanpe Bastia? Dè jodi a. Pou ki rezon m ap evite. Kiki, si yo kanpe Bastia, èske w ap jwe? W ap jwe? Èske, bon, menm si yo ta kanpe l, l ap toujou nan aktivite yo? Li pa ka nan aktivite m. Sa w ap di m la? Woy, sa w fè m la? Depi moun nan p ap jwe avè w, li pa gen moun la pou, li pa gen moun.